Guidel, ok, ki li menm gon frè l ki son polisye ki mouri, son ajan udmo Okay ki mouri nan yon aksidan, men jiska prezan yo poko kapab jwenn kadav lan. E yon presizyon, donk yo pa dwe polisye polito yo salè mansyèl yo, men se 23 mwa prim yo genyen pou yo. Donk se sa kòm presizyon. Bonjou. Wi, bonjou Guerrier, m ap salye nou tout ki sou panèl la. Non mwen se Myrtil Guidel. Mwen se gran frè Toussaint Jorel, ki se yon polisye 25 èm pwomosyon ki afekte nan komisarya Okay la. Donk, lendi apremidi, li te vini, li te vin wè fanmi li. Donk, pou l te kapab retounen madi. Madi nan apremidi, efektivman vre, li pran machin pou li ale. Donk, lè li rive nan, se sa, daprè sa yo rapòte nou, lè li rive Lakil, machin nan fè aksidan. Donk, efektivman, lè, nòmalman, lè li konn ale, nou toujou ap rele l pou nou konnen kòman li rive. Donk, lè n ap rele l, nou wè se yon lòt moun ki pran telefòn nan. Nou panse se rive l rive, nou panse se yon lòt polisye parèy li. Nou di, silvouplè, èske nou ka pale ansanm avèk Jorel? Li di non, nou twonpe nimewo. Nou di non, sa se nimewo Jorel. Lè nou pèsiste, li di, ebyen, ki non konplè misye? Nou di Toussaint Jorel. Enben, li di, misye fè yon aksidan. E pandan l fè aksidan, zam ni te sou li. Kounye a, se daprè polisye a, sa se yon polisye k ap ban nou tout bagay sa yo. Li di, te gen yon polisye ki te an sivil nan machin prive l. Lè li wè zam nan sou misye, kounye a li desann machin nan, lè li gade badj li, li wè se yon polisye. Kounye a li pran l, li mete l nan machin li, l ale lopital Sent Kwa avè l. Lè l rive lopital Sent Kwa, doktè yo di non, li sitèlman grav, yo p ap ka kenbe l, y ap transfere l Pòtoprens. Kounye a la, jiska mentnan la. Nou pa konn kote kadav lan ye. Kounye a, polisye a di konsa, pandan misye nan wout ansanm avè l, li rele l, sa se polisye ki te nan machin nan ansanm avèk frè m nan ki te mete l nan machin nan. Lè l rive, li di li rele l, li di, a, misye pa rive non, li mouri o kout de wout. Jiska mentnan la, nou pa konnen kisa n ap, si l mouri, m panse se yo ta vini avè l isi, mete l nan mòg oswa lopital jeneral, tout bagay sa yo, fè kontak ak fanmi an. Donk, ekoute, gon polisye, polisye ou di ki te nan machin, anfèt, konbyen moun ki te nan machin nan? Non, se machin piblik, se nan ti yas yo, pa dat yo. Se machin sa ki fè aksidan, se machin sa ki fè aksidan, polisye a te ladan. Se li sèlman ki mouri? Yo di se 2 moun, yo rapòte nou se 2 moun ki mouri, ti frè m nan ladan. Ok. Men kiyès ou di gon moun, polisye? Enben, se sa mwen menm m twouve ki biza. Lè nou rive nan komisarya Kafou Difò la, polisye, lè nou rele, se nan men polisye a nou jwenn telefòn nan. Kounye a li di li menm, li pa t sou plas, se pandan aksidan fin fèt, kounye a yo rele komisarya Kafou Difò a, yo di me gen yon aksidan ki fèt, efektivman vre yo rive. Lè li rive kounye a la, li jwenn valiz la, me valiz la nou jwenn li avèk telefòn nan. Lè telefòn nan ap plede sone, li pran l pou l kapab resevwa apèl la. Donk se lè sa l ap di nou tèl bagay fèt, tèl bagay. Ok, donk kounye a nou bezwen konnen ki kote Nou bezwen polisye, li di se yon polisye ki pran l pandan l nan machin prive l, li pran ti frè m nan atè a, li kouri avè l Sent Kwa. Men si se yon polisye ke w ye, donk m panse ke gen anpil bagay ou te kapab fè. Li konn tout sa pou l te fè pou nou te kapab jwenn. Antouka, polisye sa a ki li menm te pran Joël Toussaint ki te blese, donk kounye a paran l bezwen konnen ki kote kadav lan ye. Kadav la ye, se sa nou bezwen. Depi yè n ap chache, n ale nan tout mòg ki genyen, nou pa ka jwenn li. Ok, bay yon nimewo si polisye ap tande, li kapab rantre an kontak avèk. 37 97. Ban m yon segonn. Adler, pli mwen. 37. 97. 18 90. 37 97. 18 90. 18 80. 80? 90. 90. Donk, vwala. Donk, polisye sa. M ta ba w yon lòt nimewo ankò, 31 71. 31 71. 22 23. 22 23. Donk, pou polisye sa, donk, rele fanmi an pou w kapab di ki kote kadav Toussaint Joël ye, yon ajan udmo Okay ki te mouri nan yon aksidan madi pase a. Wi, wi. Mèsi anpil, sitwayen. Nou te kontan pale ak ou. E gon presizyon avan m ba ou Adler, depite, n ap kite w pou maten, Maten Karayib. Depite Pestel ki te ansanm avèk nou, men n pa gentan resevwa li. E yo di n ke se nan fen ane an yo te mete elèv lan deyò. Donk li t ap fè reto, donk li admi pou filo. Donk se filo an ke yo pa vle vin fè nan lise a. Ann ale. Bonjou tout moun, onè respè nan katriyèm parèt kwonik kiltirèl la pou senmenn sa a. Bon, yè, m pa t kab vini paske m te malad, m te di w sa Guerrier. E bon, maten an m vini, se pa byen m byen, men fò m vini kanmenm, m fè yon efò pou m vini, pou m di nou, Alvarez Resto Club envite piblik la vin selebre Gede ak yo lendi 31 oktòb k ap pwoche la apati 8 è nan aswè kote y ap fè animasyon ak DJ Cash Cash, DJ Kilik, DJ Roody Mix. Alvarez Resto Club mande piblik la vini tou de blan nan pwogram sila. Lòt pwen nan paj kiltirèl la, Direksyon Nasyonal Liv, DNL, ak Tanbou Literè ap òganize yon jounen ki rele Jounen an nou, yon kokennchenn koudjay sosyal ak kiltirèl jounen 28 oktòb la, 28 oktòb nou konnen ki se Jounen entènasyonal lang ak kilti kreyòl yo, se apati 11 è nan maten, nan lokal Direksyon Nasyonal Liv la ki chita nan ri 3, nimewo, nan ri 3, nan Pako. Ap genyen vant siyati ak ekspozisyon liv, twoubadou ak pèfòmans nan kad pwogram sila ki rele Jounen an nou k ap fèt nan Direksyon Nasyonal Liv. Se yon pwogram k ap fèt ant Direksyon Nasyonal Liv avèk Tanbou Literè jounen 28 oktòb la. Donk, se demen maten apati 11 è. Lòt pwen nan paj kiltirèl la, chak samdi swa, depi l fè 7 è, piblik la envite nan yon pwogram ki rele Un samedi à la bonne femme nan Munchies. Se. Li, e yo di n ke se nan fen ane an yo te mete elèv lan deyò. Donk li t ap fè reto, donk li admi pou filo. Donk se filo an ke yo pa vle vin fè nan lise an. Ann ale. Bonjou tout moun, onè respè nan katriyèm parèt kwonik kiltirèl la pou senmenn sa a. Bon, yè m pa t kab vini paske m te malad, m te di w sa Guerrier. E bon, maten an m vini, se pa byen m byen, men fò m vini kanmenm, m fè yon efò pou m vini, pou m di nou, Alvarez Resto Club envite piblik la vin selebre Gede ak yo lendi 31 oktòb k ap pwoche la apati 8 è nan aswè, kote y ap fè animasyon ak DJ Cash Cash, DJ Kilik, DJ Roody Mix. Alvarez Resto Club mande piblik la vini tou de blan nan pwogram sila. Lòt pwen nan paj kiltirèl la, Direksyon Nasyonal Liv, DNL, ak Tanbou Literè ap òganize yon jounen ki rele Jounen an nou, yon kokennchenn koudjay sosyal ak kiltirèl jounen 28 oktòb la, 28 oktòb nou konnen ki se Jounen entènasyonal lang ak kilti kreyòl yo, se apati. Guidel, ok, ki li menm gon frè l ki son polisye ki mouri, son ajan udmo Okay ki mouri nan yon aksidan, men jiskaprezan yo poko kapab jwenn kadav lan. E yon presizyon, donk yo pa dwe polisye polito yo salè mansyèl yo, men se 23 mwa prim yo genyen pou yo. Donk se sa kòm presizyon. Bonjou. Wi, bonjou Guerrier, m ap salye nou tout ki sou panèl la. Non mwen se Myrtil Guidel. Mwen se gran frè Toussaint Jorel, ki se yon polisye 25èm pwomosyon ki afekte nan komisarya Okay la. Donk, lendi apremidi, li te vini, li te vin wè fanmi li. Donk, pou l te kapab retounen madi. Madi nan apremidi, efektivman vre, li pran machin pou li ale. Donk, lè li rive nan, se sa, daprè sa yo rapòte nou, lè li rive Lakil, machin nan fè aksidan. Donk, efektivman, lè, nòmalman, lè li konn ale, nou toujou ap rele l pou nou konnen kòman li rive. Donk, lè n ap rele l, nou wè se yon lòt moun ki pran telefòn nan. Nou panse se rive l rive, nou panse se yon lòt polisye parèy li. Se yo ta vini avè l isi, mete l nan mòg, oswa lopital jeneral, tout bagay sa yo, fè kontak ak fanmi lan. Donk, ekoute, gon polisye, polisye ou di ki te nan machin, anfèt, konbyen moun ki te nan machin nan? Non, se machin piblik. Se nan ti Yas yo, pa dat yo. Se machin sa ki fè aksidan. Se machin sa ki fè aksidan. Polisye a te ladan. Se li sèlman ki mouri. Yo di se 2 moun, yo rapòte nou se 2 moun ki mouri, ti frè m nan ladan. Ok. Men kiyès ou di gon moun, polisye? Enben, se sa mwen menm m twouve ki biza. Lè nou rive nan komisarya Kafou Difò la, polisye, lè nou rele, se nan men polisye a nou jwenn telefòn nan. Kounye a li di li menm, li pa t sou plas. Se pandan aksidan fin fèt, kounye a yo rele komisarya Kafou Difò a, yo di me gen yon aksidan ki fèt, efektivman vre yo rive. Lè li rive kounye a la, li jwenn valiz la, me valiz la nou jwenn li avèk telefòn nan, lè telefòn nan ap plede sone, li pran l pou l kapab resevwa apèl la, donk se lè sa l ap di nou tèl bagay fèt, tèl bagay. Ok, donk kounye a nou bezwen konnen ki kote Nou bezwen polisye, li di se yon polisye ki pran l pandan l nan machin prive l, li pran ti frè m nan atè a, li kouri avè l Sentkwa. Nou di silvouplè èske nou ka pale ansanm avèk Jorèl? Li di non, nou twonpe nimewo. Nou di non, sa se nimewo Jorèl. Lè nou pèsiste, li di ebyen,. ki non konplè misye? Nou di Toussaint Jorel. Enben, li di, misye fè yon aksidan. E pandan l fè aksidan, zam ni te sou li. Kounye a, se daprè polisye a, sa se yon polisye k ap ban nou tout bagay sa yo. Li di, te gen yon polisye ki te an sivil nan machin prive l. Lè li wè zam nan sou misye, kounye a li desann machin nan, lè li gade badj li, li wè se yon polisye. Kounye a li pran l, li mete l nan machin li, l ale lopital Sent Kwa avè l. Lè l rive lopital Sent Kwa, doktè yo di non, li sitèlman grav, yo p ap ka kenbe l, y ap transfere l Pòtoprens. Kounye a la, jiska mentnan la. Nou pa konn kote kadav lan ye. Kounye a, polisye a di konsa, pandan misye nan wout ansanm avè l, li rele l. Sa se polisye ki te nan machin nan ansanm avèk frè m nan ki te mete l nan machin nan. Lè li rive, li di li rele l, li di, a, misye pa rive non, li mouri o kout de wout. Jiska mentnan la, nou pa konnen kisa n ap, si l mouri, m panse, men si se yon polisye ke w ye, donk m panse ke gen anpil bagay ou te kapab fè. Li konn tout sa pou l te fè pou nou te kapab jwenn. Antouka, polisye sa a ki li menm te pran Joël Toussaint ki te blese, donk kounye a paran l bezwen konnen ki kote kadav lan ye. Ka kadav la ye, se sa nou bezwen. Depi yè n ap chache, n ale nan tout mòg ki genyen, nou pa ka jwenn li. Ok, bay yon nimewo si polisye ap tande, li kapab rantre an kontak avèk. 37 97. Ban m yon segonn. Adler, pli mwen. 37. 97. 18 90. 37 97. 18 90. 18 80. 80? 90. 90. Donk, vwala. Donk, polisye sa. M ta ba w yon lòt nimewo ankò, 31 71. 31 71. 22 23. 22 23. Donk, pou polisye sa, donk, rele fanmi an pou w kapab di ki kote kadav Toussaint Joël ye, yon ajan udmo Okay ki te mouri nan yon aksidan madi pase a. Wi, wi. Mèsi anpil, sitwayen. Nou te kontan pale ak ou. E gon presizyon avan m ba ou Adler, depite, n ap kite w pou maten, Maten Karayib. Depite Pestel ki te ansanm avèk nou, men n pa gentan resevwa.